Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye? M espere nou anfòm, m ta swete nou toujou anfòm. Mèsi ak chak grenn moun ki ban m yon grenn abòne, yon grenn like, yon grenn pataje. M ap travay pou ou, Justin TV. Medam, mesye, bonjou, bonswa pou nou tout. Kòm nou ka remake l, nou twouve n egzakteman nan zòn ayewopò Toussaint Louverture, Pòtoprens, e nan zòn DCPJ, ki se Direksyon Santral Polis Jidisyè peyi Dayiti. Se nan espas sa a nou twouve n, nou ka gade machin DCPJ yo menm k ap rantre la avèk ajan de polis yo, ke se swa diferan inite ki konpoze polis jidisyè la. Nou konnen se inite sa anndan lapolis la ki mennen ankèt, ke se swa ankèt kriminèl oubyen ankèt ki gen rapò avèk lapolis. Donk nou devan DCPJ la, medam, mesye, ki sou wout ayewopò a. Donk se la nou ye nan zòn Klèsin. Donk se nan zòn sa a nou ye, DCPJ, ki se Direksyon Polis Jidisyè, e yon antite anndan lapolis la. Se antite sa a ki fè ankèt, se antite sa e lè gen krim, e lè gen aksyon de kriminalite. Donk se antite sa a ki mennen ankèt pou lapolis, epi ki kominike rezilta ankèt yo avèk lajistis li menm pou swivi konn fèt. Donk la, aktyèlman la, se la nou ye. Donk nou ka gade l jodi a, se nan kad dosye ki gen pou wè ak Esaïe César, Luckner Désir di Louko. Donk nou konnen mesye sa yo ki anime yon emisyon e ki rele Maten Deba sou radyo Tele Eclair. Donk te gen yon deklarasyon ki te fèt pa Esaïe César di Ti Jean e ki gen yon lwa ki souvan abite l nan emisyon sa, ki konn fè l fè de revelasyon. Enben, pandan emisyon sa, nou konnen l te fè yon revelasyon ki di ke, enben, DCPJ, ou di mwens, òm dafè, Pè Etènèl Loto, Eric Jean Baptiste gen gwo malè ki pandje sou tèt li. Donk, aprè, kèlke jou aprè deklarasyon sa, nou konnen, enben, bandi san fwa ni lwa nan zòn Ti Makak, yo ta pral abat, yo ta pral abat avèk sekirite Eric Jean Baptiste nan zòn Laboul 12. Donk, depi lò, enben, DCPJ li menm li te fè plizyè envitasyon avèk Luckner Désir di Louko. Enben, dans un premier temps, DCPJ te envite Louko pou l te vin reponn kesyon lajistis sou sa ki gen pou wè ak deklarasyon sa. Donk, malerezman, se te avoka l ki te prezante dans un premier temps. Pa la suite, enben, jodi a, Louko Désir ki akonpanye avèk Esaïe César, ki gen yon lwa ki konn monte l nan emisyon an, ki rele Ti Jean, enben, yo reponn prezan jounen jodi a devan ajan anketè DCPJ yo. Donk, mesye yo deja nan DCPJ, yo genyen avèk yo avoka yo ki akonpanye avèk yo, k ap tande yo. Donk, y ap di kisa yo konnen de sitiyasyon sa. Sepandan, nou devan DCPJ, sou pe pral genyen, lè mesye yo soti, pral genyen deklarasyon, pral gen diskou ki pral di, e kisa ki debat, kisa ki di, èske yo ap rekonvoke yo ankò, nou poko konnen, men antretan, Luckner Désir di Louko, Esaïe César, ki gen lwa ki toujou nan se nan tèt li ki se Ti Jean, enben aktyèlman la, yo devan ajan DCPJ yo, y ap reponn kesyon sou yon dosye ki gen pou wè avèk yon deklarasyon yo te fè kote yo te site non òm dafè Eric Jean Baptiste, enben ki ta pral viktim pa la swit pa bandi nan zòn Laboul 12, nou konnen se zòn Ti Makak gen kontwòl li. Donk se la, se rezon sa ki fè n twouve n devan DCPJ aktyèlman la, n ap fè w viv imaj DCPJ yo. Donk se konsa sa ap dewoule byen avan, enben ajan e anketè DCPJ yo libere 2 mesye yo pou yo retounen nan radyo yo al kontinye fè travay yo. M wè polis la kenbe m. Frè a. Ah, nou se yon mawozo. Se mwen m kwè, kòm m pa gen asirans, m pa gen pèmi nan men m. Mwen nèg pele bouda, mwen m pa nan kè kase mwen, m ta yon peyi kraze li ye. Mwen nèg rete avè moun devan yo, kenbe yo, m pase nan mitan yo mwen menm. Sa m pral fè la, m pase nan mitan nèg la byen serye menm. Kenbe yo kenbe. Lapolis kenbe misye anba m. Kote yo la? Se ka wè nèg anba wi. M wi, m wè polis la kenbe m. Nou ap envite l pou n entimide l. Mwen panse ke jodi a, tout laprès ki la, tout moun ki la, n ap mete vwa nou ansanm pou n di moun yo ke travay la, li pa la. Al chache kote plè a ye a, al kriye kote kadav la, sispann kriye bò sèkèy la. Donk mwen di tout moun endistenkteman, nou p ap pran nan entimidasyon sa a, nou p ap fè bak, Ayiti prale nan destine l. Sa se klè. E klèman fò nou di tou, tout mannèv k ap fèt la pou kraze peyi a, k ap lye batay pou konstwi peyi a avèk batay pou kraze l lan, mesye yo twonpe yo. Se bat chen an, tann mèt li. Paske Ayiti prale nan destine l e nou klè ke Ameriken k ap manipile tout enstitisyon, tout estrikti ke n gen anndan peyi an pou kraze nou ankò a, nou di yo non. E nou di yo ke zye popilasyon an kale e Ayiti ap pa peri, Ayiti ap rantre nan destine l kanmenm. Men nou konnen e pa premye fwa Haiti ap fè jan de deklarasyon sa yo. Nou, alò, se sa k fè ke nou te vle fè diferans lan antre Esaü César e Ti Jan. E tout moun konnen l. Kèlkeswa moun, depi se Ayisyen w ye, ou konnen klèman ke espri yo konn adonbre yon moun pou pote yon mesaj oubyen pou voye yon revelasyon bay nou menm ki vizib. Donk jodi an la, tout moun wè klèman ke sa se yon manèv politik, paske si w ta bezwen tande yon moun sou kesyon previzyon ki te fèt sou lanmò Erik Jan Batis, li pa ka Esaü César. Se Ti Jan pou w ta rele, se nan Badji pou w ta vini, pou rele lwa a, pou envite lwa dcpj. Donk mwen di klèman ke. Padon? Kiyès yo rele la? Donk yo rele Esaü César, yo rele Louko Désir. Louko Désir se yon animatè demisyon, se yon òm politik, e Esaü César se yon jounalis. Donk se yon espri ki adonbre l pou bay yon mesaj. Mwen panse ke jodi an, li enpòtan pou ke dcpj rele pito Ti Jan olye de Esaü César e Louko Désir. Mwen menm mwen se Jean Daniel. Mentnan poukisa w di se yon pèsekisyon politik? Kisa sa gen a wè a pèsekisyon politik? Poukisa nou di se yon pèsekisyon politik? Si n ap gade nan dènye jou sa yo la, pozisyon Louko Désir sou kesyon pri gaz la, sou kesyon enflasyon an, sou kesyon grangou, mizè nan peyi an, ki ap pran de pozisyon pou sosyete a, pou peyi an, e nou wè ke nan moman ke Louko Désir antanke jounalis e òm politik pran yon pozisyon sosyal pou pèp ayisyen an, nou wè ke yo ap rele l pou entimide l. E se pa Louko ki te fè deklarasyon, se pa Esaü ki fè deklarasyon, se yon espri. E sa k fè ke nou enskri sa nan yon demach pèsekisyon politik. Èske w pa ta panse ta dwe gen yon siyal ki voye pa rapò ak jan de deklarasyon sa yo, piske nou sonje te gen yon deklarasyon ki te fèt konsa sou prezidan Jovenel Moïse, epi sa rive, donk, jounen jodi a, se Eric Jean Baptiste. Donk, èske ou pa panse li ta bon pou gon sinyal ki voye pou jan de deklarasyon sa yo pa kontinye fèt sou lavi moun anndan peyi a? Okontrè, mwen panse, si nou entèlijan sifizanman antank Ayisyen, ki se vodouyizan ne, nou ta sipoze jwenn on fon komen pou ke nou entèpele espri ansestral nou yo, pou n diskite avèk yo. Paske se de mesaj ke y ap voye ba nou. Se de revelasyon ke y ap fè nou. Donk, ki garanti ke yo ba nou, se ke yo di nou Ayiti ap chanje. Enben, moun ki angaje yo nan batay pou Ayiti chanje a, nou wè oligak la, nou wè boujwa a ki li menm nan konplisite avèk Lèzetazini, anbasad amerikèn, anbasad Kanada, anbasad de Frans, Core Group lan, nou wè ke yo ap itilize kapasite espirityèl ke n genyen pou yo kapab yo menm domine nou e entimide nou. E sa k fè ke nou klè nou di, tout moun ki sitou nan mistik, an nou mete ansanm pou ke nou rebalanse, resonde egregò peyi an, paske lè espri yo pale, se pou ke yo kapab mete nou sou men nou, se pa pou fè nou mete nou an divizyon e pou n bay advèsè a posiblite pou ke li manipile. Jodi a se madi, ou pa panse y ap rele Ti Jan jodi a? Jisteman, Ti Jan sètènman l ka monte anndan pou l pale avèk nèg yo de preferans. E mwen kwè ke sa nou pa lye l sèlman a yon demach politik non, nou lye l tou ak yon posiblite pou Ayiti jwenn pòt delivrans li. Paske espri a sètènman li gen de deklarasyon ke l pral fè e pou l di mesye yo, atansyon! Bout tè papa Desalin sa a, nou pa konprann ke se yon bagay nèg pral ka fè sa w vle sou li. Sa se klè. Èske konpòtman n gen la jounen jodi a, nan pankat, n ap voye de slogan, e èske nou pa panse konpòtman sa a li menm li ka entimide dcpj nan kad travay li l ap fè? Non, okontrè, okontrè. Nou vin a salye, felisite, apresye travay dcpj an, pandan ke nou pwofite voye yon mesaj bay tout Ayisyen konsekan, bay tout vodouyizan, men nou pa vin entimide dcpj, okontrè, nou vin aplodi e salye, e sesi, nou ko fè yon prèv de grandè, li deplase vin reponn envitasyon ke lajistis peyi l fè l. Donk mwen panse ke jodi a, nou wè klèman ke entimidasyon sa yo, nou pa ka pran ladan yo ankò. E sesi, ban m raple nou yon bagay. Lontan, Lèzetazini t ap gentan voye twoup li isit deja. Jodi a nou wè l ka fèt fasil konsa. Poukisa gen tout monte desann sa yo? Se paske espri ansestral yo kanpe la. E yo di non! Sa k te fèt yè a, li p ap fèt jodi a, paske sik dominasyon an chanje, e Ayiti, le ou la fason, l ap rantre nan destine l, paske se la terre de la liberté, e Lèzetazini dwe sonje sa. Ayiti te kanpe ede l goumen. Jodi a, l pa ka konprann pou l ap detwi jèn gason, pou l ap detwi jenès la, e l bezwen detwi nou tout endistenkteman. Ou menm laprès, mwen menm kòm jèn gason, egalman kòm jounalis, nou di non, e nou klèman ke nou di, tout peyi a kanpe avèk Louko Désir, e nou ap voye yon mesaj bay tout moun e espesyalman le Core Group, Ayiti pral rantre nan destine l, espri ansestral yo p ap dakò dominasyon an, gen bagay ki te fèt yè, ki p ap ka fèt jodi ankò. Kisa w ye pou Louko Désir? Avèk balèn, kleren, pou l al rele. Bon, dcpj pa ba nou posiblite pou ke nou menm nou rantre andedan an. Donk nou andedan avèk avoka l, avèk Esaü César. E m panse ke lè Ti Jan pral rive, e Ti Jan pwobableman ap monte pou l ba mesye yo mesaj papa Desalin nan, paske Ti Jan se yon espri ke l ye. Kiyès ki avoka l nan kad dosye sa? Nou gen Mèt Emmanuel Jeanty, ki se youn nan avoka Louko Désir, nou gen Mèt Anel Rémy tou, ki ap akonpanye Esaü César, chwal la. Donk Ti Jan, m pa konn ki dispozisyon yo pran anndan pou yo rele Ti Jan. Kòm jodi a nan maten deba se te jou Ti Jan. Donk nou menm antanke manm Konviksyon pou Chanjman k ap pwone yon pwojè de sosyete ki di ki chita sou jistis sosyal, ki gen yon pwogram ki chita sou 5 gran sistèm, ki di men nan 35 an men kijan nou ap wè edikasyon an, men kijan n ap wè anviwònman an, pou n fè agrikilti, pou n fè elvaj, eksetera, kijan nou wè sistèm sante a nan 35 an k ap vini, sistèm sante a kote pou moun manje, dòmi, eksetera, li pa sipoze kòmsi m ta di w yon bagay ki yon big deal. Li, nou dwe manje, nou dwe jwenn kote pou nou loje, nou dwe al lekòl nòmal. Donk, nou pote solidarite nou avèk Louko Désir ki se manm Konviksyon pou Chanjman, ki ap pwone chanjman peyi a. Donk, nou di fòk nou mete tèt nou ansanm pou nou jwenn yon meyè altènativ pou nou retire peyi a nan sa l ye a la. Jounen jodi a la, mesye, ou wè, m fè, nou ka fè konsta a, gen yon pakèt seri de kote, se bwa wi moun ap chache pou yo fè manje wi. Gade yon chak sabon ap vann 700 dola. Donk, ann di nou menm ki nan, nou te ka di ki se jèn avni peyi a, Lekòl pa ka ouvè jounen jodi a. Mwen menm gen pitit lekòl, mwen pa ka al lekòl. Donk, nan tout vi m konnen m ap viv nan peyi Dayiti, se premye fwa wi m ap viv yon sitiyasyon konsa. Donk, jounen jodi a la, nou dakò avèk lajistis peyi nou, e yo toujou di ke menm nan liv sakre yo di ke lajistis elèv yon nasyon. Si lajistis pa ka elve yon nasyon, enben kisa k pral? Se enjistis. Otomatikman enjistis la rantre nan sistèm jistis la, jistis la disparèt. Se sa k fè nan nòt a la nasyon nou te lanse antanke Kondisyon pou chanjman, nou di konsa ke nou swete ke se lajistis k ap fèt, men se pa lapolitik ki pral fèt nan plas jistis la. Se pou rezon sa ke w ap wè nou vin la a, an solidarite avèk Louko Désir e Esaïe César, pou lajistis di mo pa l la. Sepandan, nou p ap kite menm momentum sa pou yo fè nou pase tou kòmsi lanmò Eric Jean Baptiste la kòm yon lèt a la pòs. Nou voye yon kondoleyans avèk fanmi Eric Jean Baptiste e n swete ke l jwenn jistis menm jan tou pou lanmò prezidan Jovenel yo asasine lakay li e Mèt Dorval souple. M ta renmen ke tout moun sa yo, Netty etc. Tout moun sa yo jwenn jistis sou teritwa sa. Se sa n ap mande nou menm jounen jodi a. Èske yon espri ka. Se nòmalman, nou konnen sitiyasyon deja. Se yon konvokasyon ke dcpj emèt sou Louko Désir epi Esaü César, swadizan daprè yon enfòmasyon ke Ti Jan ke n konnen ki se yon pèsonaj fiksyon, yon lwa nan vodou a. E bon, kòm nou menm nou dwe lajistis, nou fè lajistis konfyans, nou prezan. Efektivman, Esaü César avèk Louko Désir anndan dcpj nan moman n ap pale la. Esaü te rive avan avèk avoka l yo, epi apre sa, Louko Désir rive. Bon, jan nou kapab gade l la, se yon sitiyasyon ki konplike, kote ke ou pa twò gen aksè antre anndan dcpj, men pwobableman se kesyon sekirite, paske fòk yo sekirize mesye yo, piske se yon enfòmasyon ki yon ti jan kapital. Nou konnen se sou kesyon Eric Jean Baptiste la, menm si tou ta gen lòt enfòmasyon. Pou koulye la, se konsa sa ye. Jan m sot konfime l la, wi, Louko Désir avèk Esaü César reponn apèl dcpj. E aprè, byen si, nou ka konn enfòmasyon sa deja, kote ke yo te voye yon lèt, ekip avoka Louko Désir, ekip avoka Esaü te voye yon lèt deja, kote ke yo pa t aksepte l, yo refè yon lòt envitasyon ankò. Donk, mesye yo menm, yo reponn, jodi a la yo la a. E nan kad envitasyon sa ke yo fè yo epi pou yo konnen kisa k ap fèt apre sa pou Louko avèk Esaü repran fonksyon yo nòmalman. Èske nou mete l nan kad yon pèsekisyon politik jan sa sikile a? Bon, e kòm kounye la se nan kad yon ankèt, nou pa pral fuite enfòmasyon, men jan bagay la ye la nou ka konprann ke se pa yon senp afè kesyon asasina vrèman. Men, kòm nou menm, nou, jan m di l lan la, nou fè lajistis konfyans, nou pa pral kouri di se yon kesyon pèsekisyon politik. Sètènman, talè la pral gen avoka Louko Désir epi Esaü ki pral bay yon pwendprès. Sètènman, nan pwendprès la gen plis enfòmasyon ke yo kapab bay. Men èske se Ti Jan y ap tande anndan oubyen Esaü César? Bon, bon, Ti Jan pou yo ta tande. Kounye a la, m panse dcpj pral met granmoun sou li pou l rele lwa Ti Jan, pou l fè Ti Jan pale, paske Ti Jan se yon lwa nan vodou. Sèl si nèg yo ta vle krache sou vodou. Men si w p ap krache sou vodou, m pa kwè ke w ka pral ankenn fason rele on moun ki ap manifeste on espri oubyen on pèsonaj anndan vodou. Sa m pa konprann li. Lè espri a pale, li pa pale dirèk. Li gen dwa di pral gon tèl bagay, men li pa pwononse l sou tèl moun. Non, men. Sa w konprann de sa? Non, bon, m pa konnen si w se vodouyizan. Espri manifeste divès fason. Espri a gen dwa dirèk oubyen l pa dirèk. Men, sa ki kliche nan sa a, si n ap pale de kesyon fè pwofesi oubyen fè bagay, m pa kwè ke Ezayi t ap moun yo ta rele la a. Gen nèg ki te fè pwofesi sou Jovenel, Jovenel mouri, prezidan Jovenel mouri, gen kalite, anpil lòt pwofesi ankò ki fèt, men moun sa yo, m pa janm tande dcpj oubyen nenpòt estrikti konvoke yo. Se pou m di w ke konvoke yon lwa anndan yon estrikti, yon estrikti jidisyè, men m pa wè ankenn sans li, donk e sa ki pral fè ke gen anpil kesyonman w kapab fè sou pwen sa a Louko Désiré avèk Esaïe César ki jodi a la anndan dcpj. Ou se youn nan kolaboratè nèg yo, kisa w ap tann aprè odisyon sa a? Non, men m pa gen anyen m ap tann non, e ke nèg yo fin tande Louko aprè sa demen maten Louko nan maten deba rèd rèd rèd! E gwo deklarasyon, pa gen lòt bagay non. Paske si jiskaprezan Louko se youn nan moun ki pi pwòch popilasyon an. Si se paske dènye moman sa yo li te yon ti kras e gen yon pozisyon an favè popilasyon ke l la, e m panse ke y ap fin tande l apre sa l ap retounen nan travay li, l ap toujou rete koyeran avèk devwa l. Ou pa panse gen eleman Kenbe? Kenbe Ti Jan? Si pou yo ta kenbe, se Ti Jan pou yo ta kenbe paske e fiksyon ki fèt de mesaj sa, se yon lwa. Èske yo ka kenbe lwa Ti Jan? Non. Donk, m pa kwè gen kenn fason pou yo ta kenbe. Yo pa ka kenbe pèsòn nan menm Ezayi. Kòman? Yo pa ka kenbe moun nan. Ezayi Seza. Yo pa ka kenbe moun nan. E pa, se yon espri ki t ap pale. Se Ti Jan ki t ap pale. Dayè, li pa pale nan non pwòp jounalis la. E sa k fè lè w ap gade Ti Jan, Ti Jan gen mouchwa l sou li, li gen balèn li devan l. Èske w janm wè jounalis antanke, Ezayi antanke jounalis avèk balèn nan men l nan repòtaj? Non. Donk Ti Jan se yon pèsonaj, yon pèsonaj vodou e ki antre nan kilti nou ke yo dwe respekte e si tout fwa, menm si sa pa ka fèt, yo ta kenbe nèg yo e kòmsi yo ta krache sou kilti nou, yo ta krache sou sa k konstitye nou vrèman antanke pèp. Men kòm sa p ap fèt, m rete sèten demen maten n ap jwenn Louko Désir nan Maten Deba. Mèsi.